Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou byen kontan pou n tounen back sou chanèl la jodi a ansanm avèk yon lòt videyo kote nou pral pale de sa yo rele relijyon. Pou ki rezon ki fè nou kwè nan relijyon e tandiske nou pa kwè nan sa yo rele espirityalite? Ebyen zanmi m, jodi a la m ap fè w konnen rezon ki fè yo kreye relijyon se yon rezon pou yo kraze sa yo rele espirityalite. So anvan nou kòmanse videyo a n ap di w si w pa konnen kisa ki espirityalite a zanmi m l ap pi bon si w fè yon ti rechèch pou konnen espirityalite se sèl relijyon ki montre w ke ou menm ansanm avèk moun ki bò kote w la nou se yon sèl. Nou menm avèk tout sa ki egziste nan mond lan ou se yon sèl. Jodi a la se videyo sa nou pral pale, spirityalite san relijyon, relijyon san spirityalite. De bagay sa yo fòk ou konprann yo paske yo divize de gwoup moun, de kalite sosyete k ap viv sou tè a. Sa vle di n ap viv nan de diferan mond ki genyen divizyon ladan yo nan tout kote, nan tout branch. Jodi a la nou vini pou n esplike w, pou n fè w konnen relijyon t ap yon bon bagay si nèg yo te preche egzakteman sa yo te dwe preche a, si nèg yo te fè sa yo dwe fè a ansanm avèk pitit Bondye yo. Jodi a la rezon ki fè nou pran videyo sa a se paske sou chanje lide w chanje lavi w sou Instagram m toujou di nou sa nou ka poze m nenpòt kesyon e n ap toujou jwenn repons lan sou chanèl sa a ki se chanje lide w chanje lavi w. So relijyon se t ap pi bon bagay ki t ap genyen si espirityalite pa t egziste. Si espirityalite pa t egziste, yo pa t ap janm kapab kreye relijyon yon fason pou yo kraze sa yo rele espirityalite. Paske lè yon moun espirityèl, ou konnen byen, ou konn mal, ou konn kijan pou w aji ansanm avèk tèt ou, ou konn kijan pou w aji ansanm avèk lòt moun, epi ou konn kijan tou pou w aji ansanm avèk tout sa Bondye kreye. Paske m toujou di nou sa, lè yon moun al nan pati sa yo rele relijyon an, ou pa vrèman konekte ansanm avèk Bondye vre. Chita tande sa yon moun di, kwè nan sa yon moun di, sa se jan yon moun wè yon bagay. Sa se nou tout nou gen dwa ap gade menm imaj la, nou pa wè l menm jan. Pi bon bagay ou ka fè pou tèt ou se antre anndan w, kontwole tèt ou, kontwole moun ki anndan w lan. Toujou make sure ke ou konekte ansanm avèk Bondye. M toujou di nou sa, relijyon pa montre nou priye. Relijyon pa montre nou kijan pou nou konekte ansanm avèk Bondye. Relijyon tou pa montre w kijan pou konekte ansanm avèk moun ki bò kote w la. Leve chak jou priye Bondye non fason jan n ap priye l la, jan relijyon montre nou an, nou p ap janm jwenn sa nou bezwen an vre. Genyen de fason pou priye. Lè w ap priye, ou sipoze ap di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou. Se sèl fason pou l kontinye ba ou. Men, si w ap priye Bondye se mande w ap mande, w ap plenyen bay Bondye, it is like sa w ap fè a, w ap fè menm repetisyon an, ou p ap janm kapab sòti nan sitiyasyon w ye a. So, se diferans sa yo ki genyen ant espirityalite e relijyon. Youn ap montre w kijan pou jwenn Bondye, lòt la ap montre w kijan pou detache w ansanm avèk Bondye. So, pou nou ka konprann sa m ap pale yo, m toujou konseye nou fè plis rechèch de tout sa mwen di. Ou konprann? Yon fason pou nou kapab wè verite a, paske verite a deyò a, nou pa bezwen pè l, paske fòk nou chache l. Anpil nan nou panse Bondye se yon bagay ki deyò nou menm. M toujou di nou sa, fè yon ti rechèch sou Jezi Kris, lè sa n ap konnen Jezi Kris pa Bondye e l pa vin la pou l ede nou sove moun ki anndan nou an. Jezi Kris, nou ka wè yo mete foto solèy la pa dèyè l epi l kanpe devan solèy la. Si w ale pi lwen, anvan relijyon te kreye, w ap wè foto solèy la pou kont li, epi w ap wè kote nèg yo kopye ide Jezi Kris la, w ap wè wa li kanpe pou kont li epi solèy la sou tèt li. De diferan foto. M toujou di nou sa deja, yo pran pwòp knowledge nou, yo ban nou egzakteman menm bagay la nan lòt fòm. Yon fason pou yo manipile nou. M toujou di nou sa, si relijyon te bon, moun blan pa t ap pran l pou yo pote l ban nou. Nou kite pwòp kilti nou, jan pou nou fonksyone, and then kounye a gade nan ki eta n ap viv. Nou pa menm konnen diferans ki genyen ant nou menm ansanm avèk lòt moun. Kijan w ta vle konprann yon Ayisyen ap bay yon moun ki gen koulè po wouj plis valè ke yon Ayisyen parèy li. Yo lave mantal nou, yo lave lespri nou. Mantalman, fizikman, nou pa konn kiyès nou ye. Nou rete nan yon nivo 3, n ap panse menm bagay yo chak jou, chak ane, and then ki vin koz nightmare sa a kounye a la ki nan peyi nou an Ayiti. M toujou di nou sa, lè nou asepte pou nou ini nou, pou nou fè yon sèl, se lè sa n ap jwenn solisyon tout pwoblèm yo. Paske solisyon pwoblèm yo pa ka nan divizyon. Tout moun ki ap fokis sou divizyon, ou pa fouti jwenn sa yo rele solisyon an, whatever sa w ap chache a. Jodi a la videyo sa a, m vle pote yon konsèy pou nou. Tout bagay ki bon pou nou, Bondye plase l anndan nou. Tout bagay ki bon, Bondye toujou mete l anndan, li pa deyò. Sispann chache Bondye deyò ou menm, chache Bondye anndan w. Pèsonn pa ka ba w Bondye, sèl ou menm ki kapab konekte ansanm avèk Bondye pèsonèlman, paske lè w ap priye, se tèt ou w ap priye. Lè w kapab reyalize sa, se lè sa w ap vin konnen kijan pou pale a tèt ou. And then lè sa tou, Bondye ap konprann ou egzakteman nan sa w ap di a. Paske ou genyen Bondye anndan w ki vin la sou tè sa. Espri Bondye anndan w nan fòm moun ki ap fè yon eksperyans. Nou tout nou se yon sèl. Espri ki anndan nou an se menm espri kòsi m ta di w jan lè w pran w ap sèvi ansanm avèk telefòn, entènèt ki nan men w lan. Nou tout nou konekte ladann, men nou pran entènèt la nou fè afè pa nou. Se konsa Bondye ye. Li bay tout moun yon privilèj pou yo viv, pou yo enjoy, pou yo kòsi m ta di w pran plezi yo epi tounen back al jwenn Bondye. Men konsèy pa m m ap ba ou, si w pa fè yon fason pou konnen ki moun ou ye, ou p ap kapab tounen kote w sòti a. Paske se plan dyab la sa, m pa vle di dyab, moun k ap kontwole mond yo, paske pa dyab pa egziste vre, se jis yon manti yo fè nou kwè ladann. Zanmi m, si w ap gade videyo sa, m ap konseye w, Bondye k anndan w lan, fè yon fason pou w reveye l, yon fason pou w pa rete ap dòmi, yon fason pou yo pa fè w vin pi mal ke moun ou ye a. Videyo jodi a se te Spirityalite san relijyon, relijyon san espirityalite. Se de bagay diferan. Ou pa ka anndan legliz pou w espirityèl. Tout moun ki espirityèl pa anndan legliz. Paske tout moun ki anndan legliz se moun ki pè pou yo pa al nan lanfè e ki gentan ladann deja. Tout moun ki espirityèl se moun ki gentan sot nan lanfè, ki sove deja. Si w pou w ka kwè nan sa m ap di an, m ta konseye w fè plis rechèch, ou konprann, yon fason pou w kapab konprann tout aktivite, tout sa w wè ki egziste nan mond lan. Mèsi anpil tout moun. M ta swete nou fè plis rechèch pou nou konnen egzakteman kisa espirityalite ye. Paske pou mwen menm m ap fè w konnen espirityalite se sèl bagay ki kapab mete w sou chimen Bondye. Espirityalite se sèl bagay tou ki ka fè w wè mond sa pou mond li ye a. Paske pwoblèm ki vin genyen, yo kreye relijyon yon fason pou kreye, pou kraze espirityalite. Paske espirityalite ini w avèk tout sa Bondye kreye. M pral esplike w kisa m vle di. Relijyon, yo fè w mache al fèmen kò w anndan yon legliz, ou pa regle anyen. Paske espirityalite, ou fall in love ansanm avèk nati a, ou al mache, ou renmen tout bagay Bondye kreye, ou konnen ke lanati se ou menm. Paske lè w ap gade byen kisa k ap fèt nan mond lan, nou menm Ayisyen yo fè nou rayi pwòp peyi nou. Nou genyen, kounye a nou nan 2020 pou jis kounye a n ap boule bwa koupe pou fè chabon. N ap detwi tè a, nou pa wè sa. Ayiti s on peyi ki beni, paske peyi sa ta sipoze kraze. Paske Ayiti ap boule chabon ki sot nan tè a pou lontan. Se rezon sa ki fè yo retire espirityalite lakay nou yon fason pou n pa konn ki moun nou ye. Nou tonbe nan tiye bèt, nou tonbe nan manje vyann. Sa yo se pa kilti nou. Nou konnen byen se pa kilti nou, but yo fè nou fall in love ansanm avèk yo yon fason pou nou kapab bliye ki moun nou ye. So, si w t ap gade videyo sa jodi a, m ap di w fè plis rechèch pou konnen ki diferans ki gen ant relijyon ansanm avèk espirityalite, yon fason pou w kapab sove moun ki anndan w lan. M toujou di nou sa, yo pa ka ban nou Bondye paske Bondye gentan anndan nou. Se ou menm ki pou kraze bwat la. ouvri bwat la, and then pou w kapab ouvri je w pou w konnen egzakteman ki kote w kanpe. Tout sa w wè k ap fèt yo, yo pa fèt pou san rezon, paske pa gen okenn koensidans. Tout sa w wè y ap fè yo, se yon fason pou yo ka mare moun ki anndan w lan. Mèsi anpil tout moun, m ta swete nou enjoy videyo sa. Si w renmen videyo m yo, kite yon comment epi toujou konekte ansanm avèk mwen sou Instagram, poze m kesyon nou vle yon fason pou m kapab reponn tout kesyon nou yo. Mèsi anpil tout moun, ke Bondye beni nou.